Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kòman nou ye timoun? Sa k ap fèt? Mwen voye yon gran gran salitasyon pou moun ki te ekri m prive k ap di m Alia pouki w pa poste. M pa poste timoun, m fè yon kanpe. Ayiti m ye la timoun, bri sa yo se mizik k ap fèt tou prè m nan. M vin prezante nou kèk ti fèy. Epi anvan sa, m salye tout ansyen abòne m ak nouvo abòne m ki sou chanèl la, m di nou mèsi. Kontinye pataje, bay videyo a like la, epi kontinye pataje. M vin prezante nou kèk ti fèy la, kèk resèt. Ou menm ki genyen, ki pran nan yon pyès ou anfle. Ou menm ki pran nan yon pyès ou anfle, fèy sa rele lang a vach, lang a vach. Li vrèman efikas pou moun ki pran nan pyès ki anfle, ki pran nan poud ki anfle. Li rele lang a vach. Kijan w ap prepare l? W ap mete l bouyi, w ap bre ladan l. Pandan l kèd la, w ap mete yon ponyen sèl ladan l, w ap chache yon moso twal ble, w ap fè yon moun bat tout kò w anlè desann. Sa se pou moun ki pran nan pyès. Li rele lang a vach. Li rele lang a vach. Sa se pou moun ki pran nan pyès ki anfle. Ou ka fè l, ok. Li rele lang a vach. Ou wè m fè videyo avèk li, fre pou nou. Yon moun si bezwen achte, ou ka kontakte m. Lè m vini, w ap jwenn. M ap montre nou kòman rasin li fè, kòman pye a fèt. Ok, li rele lang a vach. M ap pran yon lòt pye pou m montre nou menm. Men kòman rasin li fèt. A tout rasin pou fè l. Li rele lang a vach. Ok, m kanpe sou sa. Ou menm ki gen maladi, ou gen yon maladi grip ki pa vle kite w, w ap bezwen kase sèk. Kase sèk la li bon pou moun ki fè maladi pwatrinè, maladi pwatrinè, maladi pwatrinè. Pou moun ki fè maladi pwatrinè, pwatrinè, moun ki fè maladi pwatrinè. Li vrèman efikas. W ap bouyi l 3 fwa pa jou. Ou ka bouyi pou maten, men lè w ap bwè l, bwè l a sik krèm, pa twò sikre l. Lè w fin bwè l, toujou toufe. Li bon pou moun ki fè maladi pwatrinè. Li rele kase sèk. Li rele kase sèk. E ou menm ki bezwen kèk move dlo, m gen la. Ou menm ki bezwen remèd pou nanm pou bwè, mwen gen la. Ou menm ki bezwen bon jan fiksyon, mwen gen la. E prepare m ap prepare timoun pou m ale. Ou menm ki bezwen sa, vrèman efikas. Pou moun ki gen nanm, men lè w pase l sou ou, fò w pa al tribile nan dlo. Lè w fin pase l, w ap swe swe anpil. Lè w kòmanse swe, w ap leve nan nwit la, w ap chanje rad sou ou. Ou menm ki bezwen lwil demon. Timoun, m ap montre nou yon resèt pou moun ki gen movèzespri sou yo, w ap bezwen lwil demon. M pa ka debouche l montre nou, n ap bezwen lwil demon. Sa plen. Ou bezwen lwil demon. Ou menm w ap bezwen pèdi nan vyann. Pou moun ki ap mande m pèdi nan vyann, m pa gen fèy pèdi nan vyann. Men sa ki rele pèdi nan vyann nan, se yon dlo blan li ye. Men pitit Bondye m, lè w mete l sou ou, li jwenn avèk maladi a, fò w di se nan dife ou antre sitèlman l cho. Lè w ap mete l sou moun nan, w mete l kot maladi a, egzakteman kot maladi a ye. L ap antre nan tout vyann kò moun nan. Men pitit Bondye m, l ap maltrete w anpil. Depi l fin maltrete w, lapè. E sa ki rele pèdi nan vyann. Vrèman, vrèman efikas. Vrèman, vrèman efikas. Men li chè tou timoun. Li chè, li chè, li chè, li chè, li chè. M gen kèk rasin la, rasin bon papa pou nanm. M gen bwa van pou nanm. M gen sa yo ankò. E sanble m ap sanble. Sa k fè m lage ti tèt videyo a, e paske moun yo ap di yo pa tande m oblije fè ti videyo sa avè l. M gen chemen kontra ki vrèman bon. Lè nou gen nanm nan k ap maltrete nou timoun. Le maten, bouyi fèy ave. Bouyi fèy ave, men sa e chemen kontra nou ka bouyi tou. Mete chemen kontra ladan l. Bouyi l lè nou fini. Lè nou fin bouyi li, mete yon ti gren, yon ti kanpe lwen ladan l, sa yo rele neftali a, mete yon vye ti kal. Na tande mèvèy, timoun. Na di m mèvèy, sa k ap fè. Na di m jan nou santi nou. Na di m jan nou santi nou. Ti videyo sa m fè l, se pou moun ki ap di a pa m pa janm poste. Mwen Ayiti, timoun. Mwen Ayiti, mwen Ayiti, mwen poko moute, mwen Ayiti, mwen poko moute, menm lè ke m ap ta moute, m p ap rete, m ap tounen touswit. Sonje m di fèy sa bon pou moun ki pran nan poud, ki anfle. Li rele lang a vach, ok? Sonje m di nou sa pou moun ki pran nan poud, ki anfle. Ou gen doulè nan kò tou, li bon anpil. Ebyen timoun se la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo a la pwochèn. Se te zanmi pa nou, Malia Charles, ret ak Jezi. Anvan mwen ale, m ap salye kèk moun, kèk maladi m yo. M pa bezwen site non nou. Kòman nou ye? Di m non. Kòman nou santi nou? M pa bezwen site non nou. Moun Tigwav mwen yo, moun Okay mwen yo, moun Jeremi m yo, moun Mibalè m yo, moun Beladè m yo, moun Latibonit mwen yo, moun Gonayiv mwen yo, moun Pòdepè m yo, moun Okap mwen yo, moun Ozetazini m yo, moun Sendomeng yo espesyalman. M voye salye nou. Fen videyo a se pou nou li ye. Ok dakò babay. N ap wè nan yon lòt videyo a la pwochèn. Se te zanmi pa nou Malia Charles ret ak Jezi oubyen babay.